Enfòmasyon, enfòmasyon pou tout e fanatik mwen ki ap swiv mwen sitou pou chanèl e nouvèl imigran. Jodi a la m vin fè kè nou tout kontan. Enfòmasyon sa l ap enpòtan pou ou menm e ki ta anvi konnen ki dokiman w ap gen bezwen pou w ka prepare mete la. Nan videyo sa zanmi m ou pral jwenn e tout enfòmasyon sa nou pral detaye ansanm avè w ti kal pa ti kal. Epi tou n ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki kòmante anba nan videyo yo. Ebyen zanmi m nou pral pran 5 moun ki kòmante premye kòmantè e nou te poste nan videyo ke nou te poste a. Premye 5 moun ki kòmante a, n ap pran 5 moun sa yo anvan zanmi m. N ap fin pran 5 moun yo epi n ap vini ansanm avèk rès enfòmasyon an pou ou. Ba tout moun men nou konnen nou pa vle videyo a twò long, n ap pran 5 moun nan chak videyo nou poste epi zanmi m pa bliye di nan ki zòn w ap koute nou, nan ki zòn w ap gade e videyo sa. Epi lòt enfòmasyon nou gen pou ou zanmi m e nou pral mete nimewo on nimewo chanèl YouTube sa. Kenpòt sa k ap pase bò lakay ou ta anvi denonse y, ebyen w ap ekri nou nan nimewo sa pou ka denonse e zak y ap fè nan zòn lakay ou. Paske nou konnen nan moman la yo tèlman ap abousa Ayisyen an Repiblik Dominikèn zanmi m, lapolis la kenbe w, ebyen lapolis la kenbe w, ou pa gen 3000 goud, ou pa gen 5000 goud, ebyen zanmi m li pote w ba imigrasyon. Tèlman y ap abousa Ayisyen, yo tande yo pral bay 1 milyon Ayisyen a 2 milyon Ayisyen papye. Se sa k fè yo wè Ayi anndan Repiblik Dominikèn s on lòt, se yon lòt Ayiti li ye, y ap retire anpe. Nou te di konpatriyòt ayisyen nou yo fè atansyon pou yo pa voye w Ayiti, epi nou te ba w modpas la. Imigrasyon pran w, pa janm bay bon non w. Depi w bay bon non w, si w ta gen lide retounen, pandan ke yo pral mete nouvo plan an, ebyen zanmi m, ou p ap ka pase ladan paske y ap fè konnen imigrasyon te depòte w deja. E pou ou menm ki bay bon non nan imigrasyon, ebyen se konsa bagay la ap ye pou ou zanmi m. Epi ann avanse. Epi tou nou pral reponn e kèk moun k ap di konsa ke ki kate dokiman e yo mande pou moun ka rantre nan plan. Poze zanmi m, n ap vin ake videyo, n ap vin ake even nan menm videyo sa, n ap vin ansanm ake l pou n ap pran 5 moun ki kòmante yo. Ebyen Gasnel ebyen ekri nou, li di ou pa bay manti. Mwen poko viktim de yo men anpil Ayisyen parèy mwen nan difikilte pou jan polis ap arete yo depi pa gen ou mwen de 4000 pèso ou 5000 pèso zanmi m y ap voye w Ayiti. Èske nou tande fanatik mwen yo ki di se manti m ap bay? Nou deja konnen Ayisyen parèy mwen, Ayisyen te mèt pa viv an Repiblik Dominikèn, li pa wè sa k ap pase a, ebyen ou poste yon videyo pèdi tan w, ou chache enfòmasyon, ou poste yon videyo pou yo menm, yo di w konsa e se fo jounalis ou ye, pouki li menm l ap byen pase nan lòt peyi, yo p ap anmède l. Èske nou tande Ayisyen parèy mwen k ap viv an Repiblik Dominikèn menm jan avè m? Di m èske aksyon sa yo poko pase nan zòn bò lakay ou? Nèg k ap kòmante, k ap dekribye nou sou paj la, mesye dam, ebyen se paske nèg sa yo pa wè sa k ap fèt an Repiblik Dominikèn, mesye. Ann avanse. Gen yon lòt moun ki kòmante, ban m wè non moun sa, Antonio. Antonio di, bon frè m, ou konnen kòman Ayisyen ye. Se pa manti frè m, felisitasyon e zanmi m felisitasyon e toujou ekri nou di nou nan ki zòn w ap gade e videyo sa. Ann avanse e gon lòt moun, gon lòt moun, ann avanse n ap pran videyo e kòmantè ki pi long yo e ti ti bat, ti bat kò, ti bat kò baby ebyen l di konsa se chak jou wi frè m polis imigrasyon ap arete moun epi voye Ayiti. Èske nou tande? Rod di konsa si se sa, si se ta si sa ta rive nou tap kontan, se nou tout ki tap kontan zanmi m paske nap viv an Repiblik Dominikèn malgre w gon viza men w gon viza Repiblik Dominikèn ou pa viv byen zanmi m, yo fè w krim, yo abouse w, yo atrake w, vòlè nan dèyè w zanmi m, ou gon viza pou ap al tcheke chak mwa zanmi m, sa vle di kay nan dèyè w pou peye, bagay yo di zanmi m. Ann avanse, Bladimy Paul ekri li di konsa, ou konnen sak fè m mal la se Ayisyen ki ka pa bon. Migrasyon ap bay pwoblèm, poukisa viza pa desann pou tout moun jwenn libète pou mete viza? Zanmi m Bladimir, èske w konnen nèg sa yo an avantaj tou? Èske w konnen nèg sa yo an avantaj tou? Pou yo te ban nou yon ti kanè ki te make permiso de trabajo, ou konn konbyen de milyon yo te pran nan man entènasyonal la? Se yon pakèt lajan wi. Epi lè sa tou, nou te gon prezidan ki t ap takinen dèyè yo. Lè w t ap gade Michel Martelly t ap takinen dèyè yo, ebyen, m ap chonje Michel Martelly te fè prezidan, ex prezidan yo ap bay pou Danilo zanmi m. Li fè Danilo fè yon jounen wi ap mache sot Ayiti rantre Repiblik Dominikèn pou yon sèl mo anglè. Pwoblèm ki genyen politisyen pa nou yo Bladimy, politisyen pa nou yo se sèl de pòch yo yo wè, yo pa eklere lè w wè yo vin chita an Repiblik Dominikèn yo pa janm leve tèt yo. Lè w ap pran de Barak sa, gade fizaj Barak sa pou wè non. Li mete tèt li atè Ariel Henry vòlò ti sousou sa. Ann avanse fanatik mwen yo pou videyo a pa twò long. Enfòmasyon an kisa li ye zanmi? Kote ke nou pwal baw 3 dokiman kap pi nesesè pou tout ayisyen kap viv an Repiblik Dominikèn. Sitou pou an Repiblik Dominikèn. 3 dokiman kap pi nesesè pou ou menm jodi a la. Premye bagay la kisa li ye? Ou dwa genyen yon paspò. Yon paspò ki valab del dia. Lè nou di w del dia, yon paspò tou nèf. Yon paspò tou nèf. Dezyèm bagay la li ye, ou dwa genyen kat elektoral ou. Twazyèm bagay la, ou dwa genyen ak de nesans ou. 3 pyès sa yo ou dwa mete yo okouran, 3 pyès sa yo ou dwa mete yo la. Sak fè nou vin ak videyo sa pou ou, se paske l gen anpil moun ki kòmante. Nan premye videyo ke nou te fè a, gen yon moun ki pran l ki janbe avè l sou TikTok. Li denonse, li di konsa fo jounalis sa yo, yo poko konn ki dokiman yo mande, yo gentan ba l dokiman pa yo. Zanmi m nou vwayaje e nou fè plizyè peyi, nou toujou wè ki dokiman yo mande pou ou menm ki yon imigran ki vin nan peyi a. Lè ke yo di yo pwal ba w yon rezidans, lè yo di yo pwal ba w yon dokiman. Videyo a nou fè l kòm entelijans nou, nou mete tout ayisyen okouran, men ki 3 pyès pou w toujou mete la. Yo ka mande w yon lòt pyès ki diferan e nan peyi w, Men 3 pyès sa yo ou dwa genyen yo. Se sak fè nou te fè videyo sa. Epi se sak fè tou nou vin ki fè nou vin ansanm avèk videyo sa ankò pou nou ka plis kenbe memwa nou. Pou 10 la la yo di yo pral fè yon resansman e pou yo kontwole konbyen ayisyen kap viv an Repiblik Dominikèn. Gen moun ki di konsa se pa pyès yo pral bay, Kiyès ki egare pou ta va pran yon entènasyonal, mete konbe de milya de dola e nan men prezidan, epi yo di yo pral vin konte ayisyen kap viv an Repiblik Dominikèn. Epi lè yo fin sèl pou konte yo ap vin konte ayisyen yo, epi yo bay isit la kòb la sa, yo bay isit kòb koulè lajan sa. Ayisyen nou pa dwa egare. Pyès sa yo mwen site la nou dwa mete yo okouran. Gen moun ki di e si m gen kat elektoral mwen li espire èske m ap ka renouvle l avèk ak de nesans mwen. Zanmi m nou poko janm di w men ki dokiman yo mande. Akoz nou menm nou entelijan n ap fè w konprann san dokiman sa yo lè yo pral ba w yon rezidans nan yon peyi yo pral ba w yon pèmis pou ka travay, yo pral ba w yon papye ki di w legal sou tèritwa, se ansanm avèk dokiman sa yo, yo toujou ba w e posiblite pou ka rantre e nan plan ke yo pral ba w la. Ke l te Brezil, ke l te Chili, e ke l te Mestik, ke l te Etazini, san paspò w zanmi m, ou p ap ka fè anyen. Gen moun ki di konsa ke e kat elektoral mwen espire e m pa gen paspò. Zanmi m fè yon paspò. Gen moun ki di konsa ke m pap ka fè paspò pou 200 dola ameriken. Ebyen zanmi m, si w di w pap ka fè yon paspò pou 200 dola ameriken, e 200 dola ameriken m pa wè sa tèlman anpil kòb pou pa ta fè yon paspò ansanm avè l zanmi m. Sitou moun ki ap mande di nou konsa ki kate dokiman. Yo poko janm di me ki dokiman yo ap gen bezwen paske yo poko janm kontwole se pou 10 la la apre 10 la fin pase a rive ata 22, se lè sa a n ap ka gen kontwòl sitiyasyon an, kisa k pral tonbe e pou final. Paske nou vin mete nan memwa w, ou dwa gen dokiman sa yo la, se pa lè ke w ap pati pou gen yon paspò. Ayisyen ap fè milyon, l ap travay kèk tan, li pa janm fè yon paspò, sitou pou Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn. Li di w li pa fè paspò, li pa vwayaje. Yon sitwayen ayisyen, depi se sitwayen w ye, gen 18 an, ou ta dwa gen sa ki rele yon paspò zanmi m. Fanatik mwen yo, mwen di nou sa ankò. Fè paspò nou mete la, kat elektoral nou del dia, paspò nou del dia, m konnen ke ou pa ka pa genyen sa ki rele ak de nesans. Konsa tou ou ka fè paspò a, anpi lè yo mete plan yo di konsa, tout moun ki gen ak de nesans vin rantre nan plan. Sa t ap yon bèl bagay, men si w gen paspò la, li enpòtan. Si yo di w konsa ke moun kat elek, fò w gen kat elektoral, fò w gen paspò, fò w gen ak de nesans ou. La, w ap santi si m te gentan gen paspò, m gen kat elektoral mwen, m gen ak de nesans mwen, zanmi m se pi bèl bagay ki kapab genyen. Epi pou moun k ap kraze moral nou, k ap di konsa e fo jounalis se manti, e se pa vre, e yo p ap mete plan ankò vre, mwen di nou sa, m ap mete entelijans nan memwa nou. Ki kote nou t ap janm wè Etazini bay konbe de milya, de dola pou yon prezidan vin konte e Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn? Si l pa te genyen yon men kache dèyè sa k ap fèt la. Zanmi m, se papye yo pral bay Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Y ap bay mande yon midjong a de midjong Ayisyen papye an Repiblik Dominikèn. Sa nou siyen dè do l. Ebyen videyo sa zanmi m, se la n ap mete yon bout ansanm avè l, nou pa vle videyo a twò long. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa bliye pataje, epi pa bliye di ki kote w ap gade nou pou nou ka toujou felisite nou anba nan videyo ke n ap poste yo. Pa bliye pran nimewo sa, mete l sou telefòn ou. Kenpòt yon bagay k ap pase nan zòn bò lakay ou e ou ta anvi denose l, ebyen pran nimewo sa, ou mèt ekri nou, si se yon videyo ou ka fè, ebyen zanmi m, n ap denonse l e sou chanèl la pou ou. Ebyen, nou lage, n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò. Kenbe la, bòn semèn.